Kote nou mes amours? Ann al ansanm avèk mwen pou n al fè yon poulè anba fou. Èske nou manje sa deja? M pa konnen si nou manje l deja. Ebyen, jodi an la, nou pral prepare sa ansanm. Ann ale la, nou wè mwen gen poul mwen la, ke m te gentan ap netwaye. Sa se yon epis ke m tou ap prepare la pou li. M gen piman ladan, oregano, mwen genyen pwawo, lay, epi m gen kèk mòso pwavwon vè, mwen genyen seleri ladan. Kounya la, sa se vyann nan ke m ap rense. E sa se dlo m mete bouyi pou m al chode vyann mwen an, mes amours. Nou gentan konnen deja, m mete ti fèy pwawo, ti bagay, ti sesi, sela, pou m kapab dezenfekte dlo m nan pou l santi bon. E la, m ap blende epis mwen yo la. M te gentan fin retire dlo an, e la m mete. Mezanmi, nou pa wè kisa m fè? Mwen vide tout epis lan. M bliye. M bliye kisa m fè a, m vide tout epis lan, tout pil epis la, m mete tout nan bagay la. E sa se yon ti pwav m mete paske epis lan li pa t gen pwav ladan l. M pa bezwen mete oregano, sa se sèl, paske m te gentan blende oregano nan epis mwen an. Donk ou kapab mete epis ke w renmen, tout epis ke w vle ladan l. Dakò mes amours? Sa se ti ji zoranj mwen melanje avèk ji sitwon ke m ap mete ladan l. Si se premye fwa w kwaze chèn sa, zanmi m, ou sou Bèl Resèt Kwizin, chèn manje a, kote ke w ap jwenn anpil bèl resèt k ap itil ou nan kwizin ou. Chak semèn, nou toujou pote videyo. Ou menm, fason ke w kapab ede nou, se lè w abòne pou pataje videyo yo pou nou. Kèlkeswa moun ou ye, ou pa ka pa jwenn videyo ke w renmen. E la, se te koukouma m te mete ladan li, ki se safran ke mwen te blende. M pa t gen safran an poud lan, m te gen safran antye an. Eskize m, mezanmi, m tèlman prese. M te gen safran antye an. Donk, se li menm mwen blende la avèk yon ti jenjanm, paske mwen renmen savè lan, pou mete ladan. E safran pou ba l bèl koulè tou. Donk, se la m te gentan fin marinen vyann nan. M te gentan fin marinen l depi nan lajounen, sa se nan fon nwit lan la, paske jan m di nou sa, mwen menm, m fè manje m tout lè. M prepare ti manje m tout lè. E la, m mete pòmdetè, kawòt mwen ladan l. Kounye a la, m pral mete vyann mwen anba fou. Men l te gentan fè tout jounen an nan marinad lan. Dakò, mes amours? Lè sa, li gen pi bon gou. Nou konprann mwen, nou konn fè sa deja, nou konn bagay yo deja. Epi mwen mete ti pèsi sou li, m te mete ten tou, m te gen ten, m te mete ten ladan l tou. E sa se vejetal mwen yo ki se zonyon ansanm avèk pwavwon, mwen m pa renmen lè yo twò kwit. Epi m te fè l konsa. Jan n ap gade an la, manje a li gentan pare rapid vit, mezanmi. Se yon ti manje byen rapid m te pote pou nou. Rapid vit, manje m nan li gentan pare la. Yon ti diri dyondyon, yon ti vyann anba fou, ti bagay mwen, ti sesi sela mwen. Sa, pòsyon sa nou wè la, li bon pou mwen. Epi m ap sere pa nou chak pou nou vin manje manje sa ansanm avèk mwen. Si videyo sa te fè nou plezi, na kite yon pous ble pou mwen, yon like, epi na pataje pou mwen. Si w poko abòne, wa abòne a Bèl Resèt Kwizin, epi pa bliye al ban nou love lan sou lòt 2 chèn yo, m ap met lyen an nan deskripsyon an pou nou. Bye bye!